viv avè l. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. Si w vle viv avè l. Pa chèche konn pase l. Sa ka toumante w, fò w plede doute, menm mete dlo nan je w. S on konsèy. Good morning, vwazen. No. Good morning, guys. Kisa? Ah, non, se di vwazen, di vwazin. Oh. Good morning. Kòman nou ye? Good morning, guys. So, jodi a, you know, nou get met rad sou nou. Nou gen kèk bagay pou fè. So, ou konnen, nou renmen lè nou avè nou. Fanm nan bèl. Oh. So, yeah, ou konnen ou renmen wè nou avè nou. So, nou, premyèman, nou gen pou al pran. Ou koupe tèt mwen, hein? Oh, sorry. Premyèman, nou gen pou al pran recycle bin. Recycle bin la, se tankou. Ban m bese, paske w konnen l kout. Papi, m ap esplike yon bagay. E arèt pale. So, yeah, so, jodi a nou gen pou al fè yon ti sòti, paske nou gen pou al pran recycle bin. Recycle bin la, se tankou, kijan m pou di sa? Recycle bin. On bagay bwat pou fatra, but e pa tankou nenpòt fatra, ou ka mete boutèy ladan. Yeah. Tankou, isi nou gen yon prensip pou fatra. Tankou fatra, tankou bagay ki vle se jete ou jete l, epi yo gen yon bagay ki rele recycle bin, tankou plastik, bwat, bagay sa, fò separe l, oubyen yo p ap jete l. So, nou pral al pran sa paske nou gen kèk katon ki la, nou bezwen jete yo, epi nou pa ka mete l nan fatra paske yo pa pran l. So, yeah, so nou pral al fè sa, lè fini papi gen pou al pran on screw, pa vre? Ou pral al pran on screw? Yeah, m pral nan Home Depot. Epi fò m montre nou kòman fatra m fonksyone, silvouplè. Silvouplè. Fò m montre nou kòman fatra m fonksyone. Lè nou vini lakay mwen pou nou pa kraze bwat fatra m, silvouplè. Bon, montre fatra sa. I don't know why li twò kontan pou fatra sa. Bon, montre. Piga nou kraze fatra m non. Bon, montre kòman fatra fonksyone, gade. Wè, ou pa bezwen desann mi sou li mwen, silvouplè. Ou pa bezwen leve, just pase men w. Wè? Just pase men w devan l, li ouvè. And then, ou pa bezwen fèmen, l ap fèmen pou kò l. Pou kò l. Pou kò l, silvouplè. Ok, silvouplè. So, yeah, fatra sa, papi pa t ka tann pou achte li, li renmen l, Ah, wè, pa t ka tann pou achte fatra sa. Mwen renmen l anpil. Yeah, li bon, ou pa bezwen ap pede manyen fatra, so, yeah. So, yeah, nou gen pou al fè sa, lè fini nou gen pou al nan Home Depot. Home Depot a pou nou achte yon screw pou kabann. Epi, kisa ankò nou gen pou al fè? Nou gen pou al nan market pou achte kèk bagay pou nou fè manje. Yeah. So, rete ansanm avè nou pandan jounen an. N ap wè tout sa n ap fè pandan jounen an. Everything. Menm benyen n ap benyen n ap wè. Pa vre? I don't know. But yeah, I'll be back. M ap met mas Miss Marabou a. Non, se konsa yo fè. Yo moutre w ap bagay. Zèl, zèl manman peyi pa, ou tonbe? M tande yon bri donk ou tonbe. Men pwoblèm nou pral genyen an. Kisa? To put it up here. Enben, bagay sa pou nou fè. Maybe we gotta get a new one. Oubyen, m pa ka ranje l nan lòt. M pa wè Five Below. I know, but we didn't get that from Five Below, did we? Non, m Nou te achte online. Five Below, but m poko wè Five Below isit la. Yo fò yo gen. Kote nou prale first? Non? No, we're gonna go to the recycle bin. E ou kwè w di w ap fikse bagay la? M ap eseye pou chache yon jan pou fè nou. Kout m pa menm wè l menm. Kote l ye la? Genlè n ap oblije achte yon lòt. Kòman l fè gate? Yeah. Li pa kole ankò. Let me try to clean it. He's gonna try to clean it. Yeah. We're all set, driver. Oh, men l 3 minit kounye a, wi. Enben, deyò a la. Ou gen lis la, right? No. Nan telefòn ou, paske internet, my things gen pwoblèm. Oh, nan email nou? Yeah. Gen moun ki tèlman fòkè, yo ka di w pou gen nan men w menm, wi. Yeah. But li di non nou and everything. Guys, so n ap eseye pou fikse bagay la ki kenbe camera. So, I don't know si l ap bon. But m ta swete l bon. Si l pa bon, n ap oblije pran lòt. So, n ap retounen back lè nou rive nan kote nou prale a. So, yeah, guys, nou antre. Nou rive devan. Ou pa ka tande m. Nou rive devan bagay la, but li fèmen jiska 25. Janvye 25, so. N ap al pran yon lòt tan, paske nou bezwen sa vre, paske nou jete bwat sa yo. So, kounye a nou pral nan Home Depot, oubyen Dollar Tree a, which one ki pli? Nou pral nan Home Depot pou mete Home Depot. So, nou pral nan Home Depot a, pou al achte ti screw yo. So, yeah. Yeah, baby. Nou la, n ap tcheke screws yo. Ok guys, so nou soti nan Home Depot an la. Moun ki pa konnen Home Depot an sa li ye. Se yon kote yo vann bagay pou kay, yo vann plywood ladan, yon pakèt bagay, yo vann, kòman, vis. Sa m sot achte la. Bagay pou fikse kay. Bagay pou fikse kay. M sot achte sa yo, sa yo. Sa a li menm se pou madanm mwen k ap ban m chalè depi konbyen tan pou m mete yon televizyon anlè, kwoke nan mi an pou li. Sa a se pou li. Apre sa, sa a se pou kabann nou, lè n te fenk achte bagay kabann yo, lè m t ap ouvè yo, m pa konnen si m kote m lage kèk vis, gen 2 vis m jete, m pa konnen, m pa ka jwenn yo. M pa konnen si lè n ap bale, si n mete yo nan fatra, ou konnen lè fanm ap bale yo, yo jete everything. So, m sot achte 2 vis pou m ka fikse sa m rete pou m fikse yo. So, kounye a la nou prale nan, Nou pral nan Dollar Tree. Nou pral nan Dollar Tree, nan Baz Gloria. Epi apre sa, siman nou ka pase nan Walmart, paske m tande madanm sa te di l bezwen mayo a pou l achte. Oubyen yon store fanm tou. Yeah, I don't know, yeah. Which one? Enben, nou pral fè sa la. Epi, rete ansanm avè nou. So, yeah, nou sot nan Dollar. Solèy la yon ti jan fò. Ou pa ka wè nou. Solèy la fake. Solèy la fò konsa lè w sot deyò an frèt kòmsi l pa gen. Yeah. So, nou pral al nan Walmart la la pou m pran kèk bagay. So, yeah, yeah. Nou pral fè vit pou nou al fè sa paske nou vle al lakay pou al fè yon bagay pou manje. So, yeah. Ann ale, ann ale guys, ann ale, ann ale. Ou pa pran guys yo? Hein? Pran guys yo. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Deyò a frèt anpil. M kouvri tèt mwen. Come on, baby. FIFA 21 an, wè. FIFA 21 an. No, on soccer player, just make a photo, just Yeah, sa se game la, FIFA. Yo gen la? Yeah, of course yo gen. Mwen make FIFA 21, but m pa wè l la. Yeah, non, li pa dèyè. tounen back. Pa mind sa k dèyè a, bagay la tonbe, n a fikse l talè. So, m sot nan Walmart la. Mwen achte Simply Lemonade. Ji sa bon anpil with raspberry. Mwen renmen ji sa. Lè fini, m achte ji grenadya. Si m pa achte ji sa, ap gen goumen wi, paske tout moun nan kay la renmen ji sa. Gen goumen. Depi ji sa fini. So m achte. Nou konnen, nou konnen, m pa parèt tèt mwen, but nou konnen poukisa l bon tou. Nou konnen. Pa vre? Anyways. Si nou konnen poukisa l bon, mete yon comment. Anyways, m achte 2 nan sa, paske m konnen si m pa achte 2, ap gen pwoblèm. 3 m te vle. Apre sa, mwen achte cheese, mwen achte pen, m pral fè cheeseburger, m pral fè cheeseburger. So, si m pa gentan lage l avan videyo sa, oubyen apre videyo sa, m poko konnen, al gad videyo a wi, paske m pral aprann nou kijan pou fè cheeseburger. Paske m konnen, lè nou te fè videyo pizza, anpil moun ki te request pou di konsa, kijan pou nou fè cheeseburger. So, m ap montre nou. So, make sure nou al gad sa. Omwen si m bright, e si m bay li? Li pa fè mal. Wi, epi, mwen achte yon chicken sandwich. Ti chicken sandwich, li tankou, papi renmen manje li. M ka fè l pou li tou, wi. Li tankou yon vyann ki kraze, ou mete mayonèz, jan w konn wè, how you say tuna fish? M pa konn kijan pou di li, but li prèske tankou bagay tuna fish la, but li a vyann, epi li gen leti ladan, so papi renmen sa yo pou l ka ale travay. Achte 2. Men achte leti a, leti a pou nou ka met nan burger a. Men achte vyann bèf. Sa se kalite vyann bèf pou fè burger a. Nou pa achte sa ki deja friz la, non, nou achte li konsa. Nou pral fè li natural, natural baby. So, I mean, nou pral fè li homemade, homemade burger. So, se sa m achte pou m ka, konnen, fè burger a. Achte yon ti chicken pou m ka manje pou kounya. What else? Vyann poul pou fè sos. Apre sa, gen kèk ti bagay nou te pran nan Dollar. Just, a bay se wipes. Ou konnen fò toujou gen wipes nan kay ou. Krèm pou pase sou kò. Sa, m te wè nan Dollar, paske ou konnen pou al nan twalèt mwen, m vle twalèt mwen blan a nwa. So, yeah, m gen pou, lè m fini avèk dekorasyon twalèt la, m ap montre nou, but m pran sa. Ou konprann? It's cute, simple. Sa pou met savon. Wi. Pou met savon. Epi sa, m wè l byen bèl. M bezwen li paske mwen met yon zonyon anndan l. Paske m vle chanm mwen gen yon ti lò ladan. Sa pwòp pou chanm mwen. Epi achte sa. E fini yon ji Tampico. So, that's it, right? So, yeah, se sa nou just te al achte. So, pa gen twòp bagay. Li pa gwo bagay serye, so just sa nou achte, so. Apre sa, nou achte nan Home Depot tou. Yeah, nou te wè yo. Vis la, papi te gentan montre nou ti vis yo, li te al achte yo. Bagay sa pou regle bagay gason li yo. Yo, paske nou bezwen kay lajan, epi sa madanm la mande, fò l bay, pa vre, di sa la. So, yeah, so yeah, so, m pral al fè manje la, m pral fè burger pou nou ka manje, paske nou grangou. So, n a wè talè. Bye! So yeah, burger a bèl wi. Sa nou panse? So yeah guys, jodi a se yon lòt jou. Epi nou sot manje yon ti breakfast, epi nou te soti maten an pou al regle yon kèk bagay. Epi kounye a papi pral ranje televizyon an pou mwen nan chanm lan, pou mete l sou mi a anlè a. Yeah, sou mi a anlè. Chanm lan poko fin ranje, so yeah. Anyways, nou gen pou fè yon furnished house tour pita lè nou fin ranje tout bagay nan kay yo, ou konnen. Tout bagay se bout by bout. Ou konprann? So yeah, li pral mete televizyon anlè a pou mwen. Pou lè m ap gade ti show mwen yo, m ka gade li byen, byen relax. Ou konprann? Tankou yon queen. Queen mwen ye a. You know? Anyway, so yeah. So yeah, so nou fin mete televizyon an. I love it! Mwen renmen jan li ye a, li anlè a. Fò m just pase yon ti twal sou li paske li gen yon ti sal, so yeah, nou fin mete li. So yeah guys, televizyon an m fin siye li. Li byen chita anlè a, jan m te imajine. Jan m t ap pale anpil nan zòrèy papi. Se konsa m te vle l. Yeah, televizyon sa m gen l pou yon bon ti tan. M te gen l pou yon bon ti tan, epi m di, m ap met sa nan chanm lan, m ap kenbe l toujou, m pa vle jete l. Paske m wè l toujou bon. Mete l la, epi nou mete lòt nouvo a nan salon ki pi gwo a. Epi yeah, so. Gen yon ti Monesty m ap jwe la, ou konprann? So yeah. Yeah. Nou te gen pou fè sa avèk sa ki nan salon an tou, but I don't know, sa k t ap pase li, li pa t ka antre, so nou te tou pran stand pou kenbe li. But jan li ye nan salon an tou, li pa mal. M renmen jan li ye paske m ka mete kèk ti bagay sou stand la and everything. So yeah. Men chanm la m te konnen m bezwen plis espas pou lè m gen ti bifè tout bagay sa. So jan li ye a, mwen byen poze, byen relax. So yeah. Gade Adjo wi, gade Adjo. Gade Adjo wi. But yeah, so I don't know, m renmen jan li ye a. Epi, pa bliye nou gen pou fè yon house tour avèk tout, lè nou fin mete tout bagay nan kay yo, kijan di mèb, tout bagay, tout ti mèb yo, tout ti dekorasyon yo, n ap fè yon house tour ki genyen tout jan nou dekore kay la. So sa gen pou rive soon, but not yet. Li gen pou rive soon, just nou poko ap fè li, n ap tann nou vin gen tout bagay nan kay la. So yeah, kite notification nou ouvè pou nou ka wè sa tou very soon. So yeah. So guys, m deyò an la, madanm mwen anndan. Nou gon pakèt, m gon pakèt bagay pou m fè la deyò an la. Gon pakèt snow ki gentan tonbe deyò an. Kounye a la, fò m retire tout aswè an pou lè machin bezwen soti pou nou kapab soti nan parking lan. Fò m retire tout snow yo la nèt, nèt, nèt pou m kite space pou machin ka soti. Paske si nou pa fè sa, nou p ap ka soti. E snow an pral tonbe tout aswè an, rive jis demen maten. So, m oblije soti deyò an aswè an la pou m retire snow yo. Epi, demen maten ankò lè m leve pou m retire ankò, paske m deja konnen l pral tonbe demen maten. But, m retire sa yo pou m pa gen anpil pou m retire demen kanmenm. Sa e nan lakou an m ye la. M pral oblije soti deyò ankò. Deyò, nan driveway lan, pou m kapab retire plis snow toujou. So, e konsa bagay yo ye. Sa e vi pa bò isit lan. La vrèman frèt tou, so. Boston pa menm kwè. M pa konn si l ap fè snow Boston kounye a, but lè m t ap pale avèk sè m nan li Brockton, li te di m li poko fè snow Brockton. Sa vle di, zòn sa l frèt anpil, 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 anpil. Anpil. Anyways, ou konnen. E konsa bagay yo ye, n ap frape. So, m ap kontinye, lè m prèske fini, m ap reouvè videyo.